Bèl rit, bèl rit. Gade se wach! Ok, li gen dwa ap tande. Zanmi! Hehe, sa potko janm anyen la. Sa nou wè a la se jwèt, men bagay la dèyè ap vini. E mwen k rele Denis P a. Nou wè n pa wè m ankò poze. Enben, kounye a men bon bagay pral tonbe. Hehe, JP, di moun yo sa k gen la non. Kote w te ye? M te la wi madam, m fè tout travay deyò yo wi. Ebyen, ale non. Ebyen madam, m gon manje sou tab la mwen. Hehe, Jenès Production. Menm lè n ta wè non chanèl la chanje, pa enkyete nou. Wi tonton cheri, ou konnen gen kèk bagay k ap pase nan kay la. Esplike m non, esplike m non. Gon Founa, yon Jenny nan kay la, wow, medam sa egzajere. Oh, bagay malè men. Ay, kounye a k pral gen bagay, trè byento n ap jwenn Denis P. Konn sa m renmen. Lè fini m yon kote, wè sè m yo pa vle wè m, y ap fè manti sou mwen, y ap joure m, y ap gade m mal. Franchman, m santi m pa ta rete menm kote ansanm avè yo. Men y ap jwenn ansanm avè m. Kite kay la, kite kay la, ou konn sa pou fè deja. Lè ou santi w pa byen yon kote, se kay la pou kite. Kòman pou di pou kite kay? Ey, m di w. Sa w ap di m nan pase nan zòrèy dwèt li sòti nan sa vle di m pa tande anyen nan sa w ap di. Non sèlman m ap fè zen ansanm avè yo, m ap fè zen 1, m ap rele manman m ap fè manti sou yo 2, e lè fini si m jwenn obligasyon pou m sòti nan kite kay la m ap. Sa k genyen m fini wi. Bèl rit, bèl rit.